Hello zanmi m yo, hello YouTube. Ah, se yon plezi pou m la ansanm avèk nou jodi an. Famille Louis nan kay la. Sa n ap gade la, se yon bokit. M pral moutre nou yon teknik, yon ti trick, kòman pou nou fè bokit sa, ti po sa, mamit, kèlkeswa sa nou sèvi an, mamit, ti bokit, vaz, kisa ankò, kòp, nenpòt sa l ye a, kòman pou nou itilize l pou nou fè yon raised bed ki dry, ki toujou sèch, ki pa gen vètè ladan l, ki pa gen kras beneficial microbes yo nan tè an. Kijan pou nou pran bokit sa, pou nou fè li, n ap fè l tounen yon plas, w a di, l ap tounen yon compost nan raised bed lan. Epi tou, pou nou mete, nou pral mete zèb, po ze, bagay sa yo, n ap mete ladan, n ap fè l tounen yon compost anndan tè an, pou kenbe frechè, epi pou rale vètè, tout beneficial microbes yo, pou vin nan tè an, pou ede plant nou yo. So, premye sa pou nou fè, se koupe bouda anba pat lan. Koupe l. Epi tou, n ap pran l, nou pral fouye l nan tè an. Next, se sa n ap fè. N ap pral fouye l nan tè an, men ni. Pi ba nou koupe l, pi bon l pi bon. Epi tou, sou kote an, nou pral fè ti tou sou kote an la, konsa, n ap fè tou. Ban m gade si m ka fè l avèk sa. Ah, oops, li antre l twò fon. Li koupe l twò laj. E l antre l twò fon. Ok, pa gen pwoblèm, n ap fè l travay kanmenm. Men, vrèman jan pou fè li, ok? N ap fè ti tou sou kote an la. N ap fè yon afè de 4 tou sou kote an. Menm bagay lan la toujou n ap fè la. Pa gen pwoblèm. Ok, so, n ap fè ti tou yo la konsa. Sa fè 2. So, se n ap fè tou sa, w a di pou pasaj, pou bèt, pou ti bèt yo antre, pou microbes yo antre, pou vètè antre, antre la nan tè a. Ok? So, nou fè plas pou yo antre. E anba tou, y ap itilize anba pou yo pase jan yo vle. Lè yo vle, pou yo antre nan tè, nan vin manje nan compost lan. Epi tou, lè yo fin manje nan compost lan, compost sa kounye a, mete ti dlo ladan l lè rezantan pou kenbe frechè. Lage, lè l fin, lè nou wè li pral empty, li pral fini, reajoute plis matyè ladan l. Epi tou pou bèt yo toujou ka kontinye, vètè ka toujou vini nan plas kote nou bezwen yo. E konsa tou, yo pral benefisye tè an, plas lan kote nou mete l yo a. So, jan n ap gade l lan, jan nou wè m fè l lan, ok, m pa fè l dèyè videyo, m fè l devan kamera pou n ka wè li. So, se konsa. Ok? So, ann ale nan dezyèm step lan pou n wè kòman n ap kontinye l. Ok, sa se raised bed lan kote m pral mete bokit lan. M gentan fè l youn la, n ap gade l la tou piti. Ok, sa se yon ti piti, sa nan menm nan pi gwo. So, it doesn't matter konbyen. Mwen menm m bezwen mete 2 ladan an total, yon gwo avèk yon ti piti. Sa se gwo nan menm, sa se ti piti an. So, se pran, fouye l anba tè an, epi apre sa, fouye tou nan tè an, epi apre sa, pran po ze, po zon, kounye a la m gen po ze zonyon avèk pran tomat ladan, m gen pou m lage po fig, zèb, lè m koupe zèb, m ap lage l ladan. Apre yon lòt bagay pou n fè, lè nou fin fè tout sa, kouvri l. Pran yon katon oubyen yon kouvèt an plastik, kouvri l. So pou bèt pa antre ladan l leswa vin gaye compost lan. Ok? So si nou pa gen plas pou n fè compost apa, nou pa gen bokit pou n fè l apa, sa se yon lòt jan nou kapab fè li pou rale vètè, pou rale beneficial microbes yo nan raised bed kote nou bezwen li an. Ok? So se fè l konsa, epi tou lage bagay yo anndan la. Jan n ap gade an, nan tou an, anndan bokit lan. Epi tou bèt yo ap antre anndan l pou yo vin manje. And toujou, lè nou wè l dry, pa kite l dry, toujou lage yon ti dlo ladan l. Ann di 2 fwa pa semèn, pou yon pran dlo vide nan tèt li pou l ka rete fre. E konsa, frechè ap rete nan plas lan. And vètè, n ap jwenn plis vètè nan tè a. So, se benefis lan sa. Zanmi m yo, se te yon plezi. A la pwochèn.